2019, papa m mouri 2019, manman m mouri 2013. Antan m ap dòmi anba yon machin Etan Bigo. Lè m ap dòmi anba machin nan, gen yon madam ki vin chèche m. Li di, frè m, èske se la w ap dòmi? Mwen di wi, jodi a fè 8 jou depi m ap dòmi la. Li di, kisa w manje? Mwen di, m pa manje anyen. Li di, moute machin mwen, m ap deplase avè w. Mwen di, èske se kretyen w ye? Li di, wi, se madan pastè mwen ye. Ou mèt deplase avè m. Pandan m pral moute machin li pou m al deplase mwen, gen yon vwa nan tèt mwen ki di. Byenveni sou chanèl YouTube Sante pou tout moun. Zanmi m gen bagay kap pase nan mond sa, si w wè w vivan dèfwa se sa k avè w kap pwoteje w. Konbyen nan nou la k konn ap mache nan lari epi yon machin kanpe pou l ba w woulib san w pa konn moun nan? Epi konbyen fwa tou yon moun konn ofri w yon manje epi li do di w pa manje manje sa? Kite m di w yon bagay tande. Pafwa moun nan konn parèt sou w tankou yon ti mouton, epoutan se yon lyon k degize. E pafwa se sa k avè w la k ap pwoteje w de tip de moun sa yo. E aprann yon bagay, se pa tout moun ki ba w pou w pran. Nan lavi fò w aprann di non, menm kote nan nesesite, fò w aprann refize. Ebyen zanmi m, ann al tande ansanm istwa reyèl yon jèn gason 16 an, yon bòkò fè l tounen bèf. Zanmi m yo abone, pataje e ret gad video sa jiska la fen epi di m kisa w panse nan espas kòmantè anba video sa. Te 24 kreyòl chant esperans nan machin nan. Kisa 24 kreyòl la di? Jezi se tout bagay pou mwen. Lè m kontinye ap chante chante a, mwen santi mwen swe anndan machin nan. E anndan machin nan gen vantilatè. M ap di madam kòman m fè m ap swe. Sa vle di machin nan friz. Wi machin nan friz. E poutan w ap swe andan. E m ap swe. M ap di madam kòman m pa ka konprann, mete m atè silteplè. Li di non nou prèske rive. Pandan l di m nou prèske rive, li depoze m lakay li. Mwen gen de bib kenbe nan men m, li di bib sa yo w ap depoze yo pou mwen wi. Mwen di non, sa a se yon zam Bondye ban mwen pou m pa janm kite l atè. Li di pa gen pwoblèm, tout sa mwen fè ansanm avè w ou pa admèt avè m, ou mèt deplase, kòm mwen te di w mari m se pastè l te ye, w ap deplase ansanm avè m nou pral legliz la. Jan m wè l abiye a kretyen, w a konnen moun ki fenk sot batize, e bib li anba bra l. Li deplase ansanm avè m, kote l mennen m nan, kote l di m legliz la ye a, lè m rive se yon peristil bòkò mwen wè li mennen m. Mwen di madam sa se anba dji bòkò l ye. Li di ou pa konn anyen sa pral pase w la. Gad desen chwal sa nan mi an. Ki kenbe ponya a se li k pral fè sakrifis avè w. Mwen di si Bondye ba w pouvwa w ap fè l, si l pa ba w otorite w pap ka fè l. Lè m di sa, li di pa gen pwoblèm, m ap konnen sa m ap sèvi avè sa w ap sèvi a kiyès ki pi gran. Lè mwen antre nan badji a, Tout konesans mwen pa sou mwen menm di m pa antre frè Dave, sòti pa antre. Tout lide nan tèt mwen ap di Dave pran kouri pa antre. Mwen antre kanmenm. Lè mwen antre gen yon gwo pye bwa nan mitan lakou a. Mwen wè pye bwa fann an de. Li fann an de gen yon gwo tou nan mitan l. Mwen wè bòkò a vin jwenn mwen. Li sèke moun pye bwa a tou won. Li vin sou mwen ak yon mouchwa wouj. Li souke mouchwa wouj la sou mwen 3 fwa. Mwen transfòme an bèf. Pandan m tounen bèf la, mwen gen yon kouzen m ki t ap viv nan Badji Bòkò a ki fè foto m atout mwen tounen bèf la. Pandan l fin fè foto mwen. Sa vle di lè w vini, ou wè kouzen an anndan, pa vre? Wi, mwen jwenn kouzen anndan. Li fè foto m. Men ou pa t konn se kouzen an kay bòkò a? Non, m pa t konnen. Ok, allez-y, voilà. Lè l fin fè foto m, li voye foto a bay pastè Salonik. Pastè Salonik ke m konnen an, wi? Wi. Odevi? Wi. Oh wow, sa se yon pèsonaj donk ki trè koni donk nan peyi an. Voilà. Lè l fin voye foto a ale, lè fini pastè voye foto a ban mwen. Li di sa frè Dave se lè yo te fin fè w tounen bèf la. Mwen di pa gen pwoblèm, mwen kòmanse antre nan vil la m ap temwanye. Lè mwen antre nan vil Gonayiv m ap temwanye. Lè yo fin fè m tounen bèf la, yo mete yon kòd nan kou m. Mwen moute yon mòn, mwen desann yon mòn. Lè m pral antre nan tou dyab la, atè a plen dlo. Lè m pral antre, m ap chante kantik la nan kè m. Panton bèf la. Wi, m gen kantik la nan kè m, m ap chante men m pa ka ouvri bouch mwen pou m ap pale. Waw! Lè m fin ap chante. Alò, tande. Alò, tande byen, donk, konprann, tande, konprann sa k ap di a. Lè ke yo fè w tounen bèf la, lè w wè fanmi w, w ap konnen. Ou wè kondisip de klas ou, donk w ap konnen. Ok donk ou wè manman w papa w wap konnen donk ou toujou genyen konesans moun nan men sof ke ou anba yon dominasyon ke ou pa ka dirije tèt ou. Men anndan w toujou ka panse etanke moun. Donk se sa k ayisyen an wi, men sa vodou a ka fè. Alezi. Lè mwen yo antre ansanm avè m nan tou djab la, mwen sòti anndan fènwa e m ap kontinye chante kantik la. Lè mwen antre nan tou djab la, mwen tande gen yon bèt k ap ri anndan se hòhòhòhò. Dat m ap chache yon vyann m pa janm ka twouve m. Kòman fè se jodi a nou pote vyann nan ban mwen? Aprè kèlke minit li, mwen tande djab la di, M p ap ka fè anyen ansanm avè l, pote l bay Agawou. M ap site non l o non de Jezi, kounye a li p ap ka fè m anyen. Lè yo di pote l bay Agawou, lè m rive devan djab la, djab la di. Sa m fè ansanm avè l, mwen pa ka fè anyen ansanm avè l. Vyann nan sale. Fè l tounen an bouk kabrit. Lage l nan peyi a yon machin a kraze l nan. Lè m antre devan Badji a, yo souke yon mouchwa wouj sou mwen, yo ban m de ti kout dlo, yo ban m de ti kout baton, yo fè m transfòme yon moun kounya. Lè m pral, yo fè m tounen yon moun. Bòkò a di m gen de chwa. Chante m pral ba w la, si w pa chante l, m ap fè w tounen yon kabrit. Mwen di a pwisans de Dye ban mwen, a otorite Bondye ban mwen, si tout fwa nou pa ka manje m nan bèf, avèk le sang de Jésus, nou pap ka manje m nan kabrit. Lè bòkò a di men chante w pral chante a, mwen di ki chante? Kanpe la. Voye zye nou nan ekran an, n ap wè foto misye kouzen an te fè a. Voye zye n, donk remete l pou nou ankò. Remete foto a pou nou nan ekran an. Donk pasyante, men foto bèf kouzen an te fè, yo te fè misye tounen an. Èske n wè l? Èske n wè foto kouzen an te fè wè l? Vwala, mèsi anpil. Kontinye la. Lè bòkò a di men chante w pral chante, mwen di ki chante m pral chante? Li di pou m pa manje w nan kabrit la, ou pral chante kantik sa. Si m te chante chante a m t ap ret konsa m t ap tounen kabrit. Li di w pral chante chante sa, lè w mouri ala baton yo pral ba ou. Mwen kanpe mwen di lè m mouri, m ap viv ankò. Lè di apa tout sa mwen fè, m pa ka pran non madam kisa n ap fè? Lè n ap gade ekran an bèf la sou telefòn nan, n ap wè gen yon boutèy atè a. Boutèy sa, madam nan di enben bòkò tout sa nou fè nou pa ka pran l. Ba l boutèy sa pou soufle ladan l, pou di Agawou sa w pral bwè a, bwè l ak kè poze nan boutèy la. Mwen di Jezi san w te vèse pou mwen, l ap vide pou mwen nan tout difikilte, l ap vide pou mwen nan boutèy a, l ap vide pou mwen sou le bwa di Kalvè, nan kèlkeswa a, l ap vide pou mwen. San sa k te vèse pou mwen an, l ap kontinye vèse pou mwen. Bondye beni w legliz. Lè mwen di sa, li di, apa tout sa mwen fè, anyen pa pati. Li mete yon ponya sou tèt mwen pou l al pike m. Mwen leve men m anlè, mwen di, Jezi, nan kè m ap reflechi. M ap di, Jezi, aji pou mwen. Nan kèlkeswa aktivite, aji pou mwen. Lè yo mete ponya a sou tèt mwen, yo pral pike m. Ponya a, voup! Li pran dife. Lè ponya a pran dife, tout de moun yo endispoze. Madan bòkò a endispoze, bòkò a endispoze. Lè m pral sòti, m pral pran pòt a la pou m al sòti. Mwen santi gen yon fòs ki kenbe m pa dèyè do. Lè m vire dèyè do mwen, se yon koulèv twa tèt. Sèl tèt li koulèv, bout anba se moun li ye. Li di se mwen menm Agawou. Ou pa prale konsa. Mwen di o non de Jezi, mwen deklare le sang de Jésus 3 fwa. Mwen di jan m te antre a, se konsa m ap sòti. Apre sa mwen wè souke tèt li. Li souke kont tèt li, mwen wè l antre nan pye bwa l pa janm sòti. Mwen pran lari mwen sòti. Mwen kontinye ap chante chante a nan kè mwen. Mwen jwenn yon madam devan an ki di, Frè m, si w antre nan batchi sa, ou sòti, di Bondye mèsi. Gen anpil moun ki antre pa ka sòti la. Si yo fann kè yo, yo pran kè a apre sa yo jete kò a. Di Bondye mèsi dèske ou antre la ou sòti. Sa w priye a priye l pi fò. Bondye beni w. Jis mwen sòti. Mwen gen yon gran sè m ki se menm manman menm papa. Pandan sè m nan. di l, sè m, fè m kado yon manje, silteplè. Li di m, pa gen manje la non, m ap voye achte manje a ba w. Li di, ou mèt fè yon ti koze, fè yon ti chita nan salon an, m ap pral de manje a pot ba ou. Mwen wè l vin anbwate manje a, mwen priye sou manje a. Gen yon vwa ki di frè Dave, si w manje manje a, lavi w fini. Gen youn ki di frè Dave, si w manje manje a, lavi w ap kontinye. Mwen di Satan, mwen konn vwa w. Mwen depoze manje a, mwen pa manje. Li gen yon pitit gason ki gen 25 an, ki ta pral marye 15 janvye. Pandan li pran manje a, li pral manje. Li fin manje manje a nèt. Apre sa, li mande ji, yo ba l ji a. Apre kèlke minit, li endispoze, li rèd atè a. Oh, wow! Ah, wow! Lè li fini, li tonbe, l mouri. Yo voye l nan mòg. Li poko gen 5 jou. Yo di l yo mèt vin chèche l, l ap bay san. Li pa ka rete. San an gentan manje anba ti vant li. Pwazon an gentan manje anba vant li, li pa ka rete. L ap bay san. Kounye a, menm sè m nan ankò, li voye rele lapolis nan komisarya a. Li di mwen tiye pitit li. Lè jij depè vin pran mwen, yo antre avè m nan komisarya a. Yo di frè m, kòman fè ou tiye pitit la? Mwen di non jij la, mwen pa konn anyen, ke mwen inosan. Se yon manje li te ban mwen. Mwen pa manje manje a, se pitit li k manje li, pit la mouri. Jij la di kiyès ki te fè manje a, ki ba w manje a? Mwen di se grand sè m nan ki te ban m manje a. Li di se vre? Kounye a yo pran sè m nan, yo voye l nan prizon. Yo voye l Mibalè. Apre yo voye l nan komisarya Mibalè. Yo voye l Machan. Apre sa yo aktyèlman yo lage l. Sa w konnen l ta fè? Li ta repanti, li ta konnen se li menm ki tiye pit la, li ta repanti. Men sa Bondye pral fè. Li lage yon bandi dèyè m pou yo tiye m. Lè m rive lekòl la, direktè a di frè Devan, yo gen, yo mande m la plizyè fwa pou ou. Si te pou mwen ou menm m pa t ap kontinye vin lekòl la. Mwen wè ane lekòl mwen pral rive. Mwen wè egzamen an pral rive. Mwen di, Jezi, èske w ap kite ane lekòl sa fini sou mwen? Lè direktè a di frè Dave pa ko vini, mwen pa vini. Lè m rive legliz la, se konsa madan pastè a di m. Li di frè Dave pa vini, yo vin mande m la plizyè fwa pou ou. Mwen di, mwen rete. Mwen gen yon manman Bondye ban mwen a de bra. Manman mwen, pandan mwen rive kay sè.